Bonjou, bonswa, sa depan de a ki lè ke w ap tande oubyen ke w ap gade videyo sa. Se avèk anpil plezi ke nou vini pou nou kapab moutre w kòman ke ou kapab pwofite de opòtinite LiveGood lan epi transfòme 9 dola 95 an 2047 dola 50 chak mwa avèk LiveGood. An nou gade ansanm kisa ke nou pral wè pandan kout prezantasyon sa. Nou pral gade kisa LiveGood ye, nou pral gade business model la, nou pral gade de pwodui ke LiveGood ofri w, nou pral gade plan de konpansasyon an, e nou pral gade kòman ou menm tou, kòman ke ou kapab pwofite de opòtinite biznis sa. Kèlkeswa kote ke w ap viv, keseswa isit an Repiblik Dominikèn, an Ayiti, Ozetazini, kèlkeswa kote w ap viv, ou gen posibilite pou kapab pran pa a opòtinite sa. LiveGood li se yon konpayi amerikèn ki ofisyèlman lanse nan ane desanm, nan mwa desanm 2022, avèk de pwodui de sante e de byennèt a de pri jiska 75 pousan mwen chè sou mache a. Pa rapò a reyalite ke nou ap viv la, ki se kesyon de enflasyon, kèlkeswa kote ke w ap viv la, ou fè fas ansanm avèk li. Endistri marketing de rezo a ki la, sa moun yo di, an sètèn fwa k ap toupizi moun pa rapò a yo ape fè moun peye yon pakèt pwodui ke yo pa menm bezwen pafwa, ki ap mande moun yon pakèt kòb pou yo kapab kòmanse, epi tou ki ap mande moun chak mwa pou yo achte de pwodui anpil fwa yo pa menm itilize. E nan moun ki vle vann pwodui yo, pwodui yo tèlman chè, yo vin pa ka vann yo. Pa rapò a sa, LiveGood li menm, li di konsa li vini chanje bagay yo avèk de objektif. Objektif nimewo 1, se pou l kapab pèmèt a de moun pou yo kapab rete an bòn sante, retwouve sante, san ke yo pa bezwen depanse yon pakèt lajan. E dezyèm objektif la, se pou kapab ede w fè lajan fasilman, rapidman, ke tout lòt antrepriz nan sektè la. An nou gade kijan biznis modèl la fonksyone. Ou kapab fè jiska 2047 dola 50 pa mwa san ke ou pa oblije rekrite okenn moun, avèk sèlman yon abònman 9 dola 95 pa mwa. Si ke ou ta vle rekrite moun oubyen ou ta vle vann pwodui, w ap kapab fè jiska 16380 dola 50 pa mwa. LiveGood, li diferan. Se meyè biznis nan moman an. LiveGood gen yon plan de reminerasyon ki nimewo 1 nan tout sektè marketing de rezo a. Nan LiveGood, ou pa oblije achte okenn pwodui, ou pa oblije vann okenn pwodui. Ou achte pwodui si ou vle, si ke ou bezwen. Ou kapab rekrite moun kèlkeswa kote moun nan ape viv dans le monde entier, e ke ou gen yon sistèm de marketing et de suivi ki entegre sou website ke yo ape ba ou a. E ou touche chak semèn. Nan LiveGood, ou gen yon pakèt pwodui de trè trè bòn kalite e pri yo trè trè rezonab. Pa egzanp, ou genyen de kafe bio ki trè trè bon pou moun ki ta renmen pèdi pwa. Moun ki ta renmen pèdi pwa ki pa vle itilize kafe a, gen yon kit ki rele Kò Mèg. Epi tou, gen de vitamin ki bon pou sante w ke LiveGood ofri. Kounye a la, an nou gade pri pwodui LiveGood yo pa rapò a pri lòt pwodui a. Pwodui LiveGood yo, yo vann jiska 9 dola 95 lè ke ou se manm. Konparativman a lòt kote, w ap wè menm miltivitamin sa yo, yo vann jiska 46 dola 80. Sa ki vle di, lè w achte nan LiveGood, w ap save jiska 78 pousan. W ape gade la tou, pa egzanp, sa se yon pwoteyin ki vann 22 dola ka LiveGood. Lòt kote yo, yo vann jiska 62 dola 95. Si w ap gade kit sa ki se kit kò mèg la, li vann jiska 119 dola 95. Kote ke pou ta achte kit sa ou lòt kote, ou t ap bezwen prèske 3 a 400 dola. An nou gade kounye a la, kòman ke ou menm ou kapab fè lajan avèk biznis sa. Mwen konnen ke se pati sa ki plis enterese w la. An nou imajine w, odela de lòt kòb ke ou genyen, avèk 500 dola oubyen plis chak mwa. An nou gade kòman kòb sa t ap kapab itil ou, kisa ke ou t ap kapab fè avè l san ke ou pa bezwen yon pakèt tan. An nou gade kòman LiveGood peye. LiveGood, li peye 6 fason. Fason LiveGood peye a, nimewo 1, li rele komisyon de demaraj rapid. Chak fwa ke ou gen yon moun ou enspire, chak fwa ke ou gen yon moun ke ou ede lanse biznis lan, LiveGood ape ba ou 25 dola. Pa egzanp, ou rele Jeannette, ou ede Jackie lanse biznis lan. LiveGood ape ba ou 25 dola chak fwa ke ou fè sa. Imajine w ou ede yon moun pa semèn lanse biznis lan, sa fè w 4 moun pa semèn, ou touche 25 dola sou chak, sa fè w 100 dola anplis chak mwa. Dezyèm fason ke ou touche nan LiveGood, li rele komisyon matrisyèl. Akoz de ou pa rive fè rekritman, si ke ou pa ta rive fè rekritman oubyen ou pa ta rive vann pwodui, se nan matris sa a ke LiveGood ape ba ou 2047 dola 50 ke w ap kapab rive fè. Kote 2047 dola 50 sa a ape soti? Sistèm nan ape mete de moun anba w an otomatik san ke se pa oblije ou menm ki mete yo. Nan membership 9 dola 95 ke moun sa yo ape peye a, sistèm nan ape ba ou 2.5 pousan ladann chak fwa ke ou fè pèman an. Twazyèm fason ke ou touche nan LiveGood li rele bonus korespondan. Chak fwa ke ou ede yon moun pou moun nan kapab lanse biznis li, LiveGood di ou konsa ke li ape ba ou 50 pousan nan lajan ke moun sa a fè nan matris lan. Pa egzanp, ou rele Jocelyne, ou ede Jadette lanse biznis li, Jadette fè 1000 dola nan matris li, ou menm w ap resevwa 50 pousan nan lajan sa a ki se 500 dola. Katriyèm fason ke LiveGood fè w fè lajan, se komisyon de vant o detay. LiveGood ba ou 50 pousan nan diferans pri piblik avèk pri manm lan. Pa egzanp, si yon pwodui vann 10 dola pri manm, li vann 20 dola pri piblik, lè w vann li pou 20 dola, nan diferans 10 dola a, li ba ou 50 pousan ladann ki se 5 pousan. Bonus influenceur lan ki se senkyèm fason ke ou fè lajan nan LiveGood la, se chak fwa ke ou vann pou ant 2500 dola e 50 000 dola pwodui, w ap jwenn ant 60 pousan e 100 pousan de benefis la. Sizyèm fason an, fòk ou rive nan ran dyaman. Lè w rive nan ran dyaman, konpayi an pran 2 pousan pou ke li pataje a tout dyaman nan konpayi an, 2 pousan nan tout vant li yo, ke se swa nan komisyon, nan tout lajan ke li rantre yo. Kilè ke ou touche lajan sa yo e kòman ke ou kapab touche lajan sa yo nan LiveGood? Ou touche lajan sa yo nan LiveGood chak jedi sou wallet ou. Yon fwa ke lajan an rive sou wallet ou, ou kapab fè sa ou vle avèk li, ou kapab mete l sou yon kat de debi ke konpayi an ape ba ou, ou kapab fè yon virman ladan avè l sou kont an bank ou, sa depan nan ki peyi kote ke w ape viv la. Ou kapab touche l tou an kripto monè. Kijan ke ou menm ou kapab pran pa a konpayi an? Ou bezwen sèlman 49 dola 95. 40 dola pou kapab achte franchiz la, plis 9 dola 95 ki se membership la, sa fè w sèlman 49 dola 95. Se sa k fè ke nou te di LiveGood chanje bagay yo. Pa gen okenn lòt konpayi ke w bezwen ti kòb sa a sèlman pou kapab rejwenn. Pa gen okenn lòt konpayi pou rejwenn ke w pa oblije achte yon pakèt pwodui ke w pa oblije san ke ou pa bezwen yo. Nan LiveGood, ou pa oblije achte pwodui, ou pa oblije vann pwodui, ou pa oblije set up yon smart chip ke w ap peye byen chè chak mwa. Ou bezwen sèlman 49 dola 95. Oui, investir une petite somme d'argent, c'est possible. Quand vous avez une certaine somme à votre disposition, il est primordial de bien la faire fructifier. Gade pou wè, nan dènye mwa ki sot pase yo, nan dènye jou ki sot pase yo, kisa ke ou te fè avèk 49 dola 95 e kisa ke li te rapòte w? Pran opòtinite sa a ou menm tou. W ap mande m kisa ke ou prale jwenn lè ke ou rejwenn biznis lan. W ape gen yon sit entènèt ke ou kapab vann nan lemond antye ansanm avè l ki gen plis pase 20 pwodui sou li. W ape gen yon back office kote w ap kapab swiv evolisyon biznis ou an. Gen yon tunnel de vente ke konpayi an ape ofri w kote ke l ap kapab fè swivi pou ou. Lè ke ou antre nan ekip nou an, n ape ofri w gratis yon masterclass ki ap montre w kòman pou vann sou entènèt. Si ke w t ap achte masterclass sa a, ou t ap peye l 50 dola. Nou ape ba ou yon lòt masterclass pou kapab fè piblisite sou Facebook avèk Instagram, kote ke si w t ap achte l, ou t ap peye 100 dola. E sa k pi enpòtan an, gen yon rezo antrèd avèk fòmasyon, coaching, evènman ki ap kapab fè w santi ke ou nan yon lòt fanmi. Se sa k fè li enpòtan pou kapab pwofite de momentum sa kounya la. Pwofite de momentum sa. Si se mwen menm ki te voye videyo sa a ba ou, klike sou lyen sa a kote w wè an klikan isi a pou kapab rezève plas pa w la gratis ti cheri. Apre sa pou kapab fè swivi avè nou pou kapab konfime plas la. Nou vle travay avè w, nou vle pou kapab vini nan ekip nou an, vini travay ansanm avèk nou. Kijan ke ou kapab fè sa? Ou bezwen sèlman genyen 49 dola 50 a la dispozisyon ou. Ou kapab genyen l an dola ameriken, ou kapab genyen l an kriptomonè USDT, oubyen ou kapab genyen ekivalan an goud. Ou kapab pase nan biwo an Ayiti a, si w ap viv an Ayiti pou bay kòb sa an kach. Ou kapab fè yon virman oubyen ou kapab fè yon depo bankè. Ou kapab fè sa avèk yon kat de kredi oubyen avèk yon kat de debi. Ou kapab fè sa pa MonCash, oubyen jan n te di talè a, ou kapab fè sa pa kriptomonè. Mezanmi, pwofite de momentum sa a pou kapab lanse biznis ou. Kontakte moun ki te voye videyo sa a ba ou a, oubyen klike sou lyen sa a pou kapab rejwenn nou. Si se nou menm ki te pataje videyo sa a ansanm avèk ou, kontakte nou pa WhatsApp sou youn nan nimewo sa yo ki afiche sou ekran an, oubyen klike sou lyen sa a isi a la a kote ke w ap gade a pou kapab rejwenn nou. Pwofite de momentum nan pou kapab lanse biznis ou. Nou vle travay avèk ou. Ou gen posibilite pou fè jiska 2047 dola 50 chak mwa avèk LiveGood avèk sèlman 9 dola 95. Kouri kontakte nou kounya la pou kapab lanse w.